Précédemment, tout le monde axait sur le véritable rôle de l'école dans une société. À l'opposé, on a ignoré des intrigues qui méritent d'être dévoilées. Probablement, dans un établissement, il existe plusieurs loteries. Certains groupes qui cherchent le libéralisme éducatif ou encore l'autonomie intellectuelle, bien entendu, des autres clans escarmouchés attendent fébrilement l'arrivée d'un jour pour voir les vraies faces cachées de leurs camarades. Évidemment, une journée de couleurs. Rangez-vous, s'il vous plaît. Bonswa. Salut. Ya, men sa fè kèk tan m ap swiv ou nan lekòl la. Ki lakoz ke m te di w krab la te gra? M remake kòmsi ou renmen avè l, lè w pase ou salye tout medam yo, tout mesye yo, m chita ou pa konn sa k fè sa, sa m gen avè w? Ou konnen, on sèl ti konsèy la m te ka ba ou. Fòk ta aprann koze avèk fi, fòk ou konn kòman pou adrese avèk yon fi, oke? Men cheri, imajine w, nèg ki gen lajan pa janm koze avèk fi. Dayè se fi ki sipoze koze avèk nèg ki gen lajan. Fò te ka swiv nou nan lekòl la pou wè, se mwen ki toujou pi fre, nou toujou, se mwen ki toujou nan plis kòb lekòl la. M pa kyè pou m ede nou tout nan lekòl la men si jan m ka li sou ou fò w ka konprann monchè. Men cheri, imajine w, se ou ki te sipoze vin koze avè m. Vrèman? Èske sa konn rive w deja ou jwenn fi koze avè w? Men wi, sa rive ase souvan. Poukisa w kite chans pa w la ale? Si toutfwa sa konn rive w, pa eseye met tout fi nan menm sak, oke? Tout fi pa menm. Ebyen oke cheri, m ba w kontan pou reflechi. Sèlman, pa kite chans ou ale sèlman. Salut lumière. Salut Steve. Tu rigoles? Pa konpare m a limyè. M pa fè yon konparezon. M jis di yon verite. Arrête de dire n'importe quoi. Mais non Misha, je mens pas. Je dis tout simplement la vérité. Oh mon Dieu! An pasan, mwen te vrèman kontan paske ou kenbe pawòl ou. Mwen te tèlman anvi apèl ou, se kòmsi se yon moun ki te jwe loto. E si m pa t rele w Steve, kisa w t ap fè? Ou t ap jis vin nan antèman m. Oh, poukisa w di sa? Hum, se verite. Paske m te tèlman t ap soufri pou apèl la. Franchman, lè w te rele m nan se kòmsi se yon tè sèk ki t ap tann lapli. Men m te pwomèt ou m t ap rele w. Mèsi Micha. Ou bèl. Mèsi, ou vrèman nan sans mwen jan w abiye a. Vrèman? Wi. Mèsi. Ou vrèman nan sans mwen. Franchman, ou pa bezwen abiye pou w parèt briye nan je yon gason. Ou toujou ap fè blag ou menm. Epi m remake depi m ap vin lekòl la, ou toujou prèske menm koulè avè m, sa k fè sa? Men nou pa ka ofanse lanati. Julie, apa w pa janm pale ou grangou? Kèt mwen fanmi. Mennaj li ka kite l tou. Ey timoun apa madam nan pa janm vin fè kou ankò. Ou menm madam nan ta tounen. Wouyy sa madam nan te fin regle la. Ayayay. Tande se des pwoblèm. Timoun depi nou jan nou te wè longè zong madam nan pil mekòp li nan figil la nou te panse yon bagay tap vin regle. Li te gou sousi k pat fin rive. Ou pa grangou vre non ou menm sou kap bay blag la. Men talonl, men talonl, ou wè mwen m tap priye kilè poul tonbe nan bwòdè. Nan laboute pa eskalye. Li annik parèt wi ap vin fikse nou men longè jel. Li ekri. Ou pa t ekri ti a? A pyel l ekri. Men repons li li men repons lan. Li pote sou tab la men repons lan. Li pa menm ka di. Madam nan kreyòl li ka fè timoun. Menm kreyòl la mwen pa ka. Menm kreyòl la li pa ka pale li. Yo mèt vire l, yo mèt ba l kreyòl. Men l pa vini ankò, l ka an vakans 9 mwa. Petèt, jan l ap Kòm li te di l malad tou, sa ka kenbe l gwòs wi. Wouyy! Ey, ban m di w yon bagay. Di m kisa pou m fè pou kite bouda m an repo. Ok, talè. Kite mouda w an repo? Ok. Kòm m wè gon ti jèn bray la, l ap file w, m pa konn si l pa gentan renmen avè w tou. Ou wè si w pa renmen avè m jodi a, dayè m pa menm bezwen di w anyen. Ou wè? Bon gade m la. Ni ou menm, ni ti patnè a mwen an la, nou deja sou lis nwa. Si w wè w pa deside renmen avè m ou menm, se yon kalvè n ap monte avè m. Ok? Non sèlman m ap kite w la pou stupid epi aprann konprann lè yon fanm pa renmen w. Yow, yow, zanmi! Zanmi, vin pale w! Gen la. Anfòm wi frè m. M ka ede w? Yeah. Se ou m t ap siveye la menm. Ok. Yeah man. Ou sa k gen, ou wè jwèt w ap jwe a? Jwe l byen tande man. Sa m di w? Dayè wè fanm sa. Kote w ye a? Si m te ou m pa t al la tande. Wè fanm sa. M wè w kole sou li nan lekòl la, se fanm mwen li ye. Wè si w pa pote pou li, m ap fè w trennen pou li. Bondye fè wè nan lekòl la, se mwen ki pi gwo malfektè nan lekòl la, oke. M p ap pale w yon dezyèm fwa. Depi lè w vin lekòl la, se nan mouda l ou kole. Sèlman, atansyon, pa kapon, oke mèt la. Si toutfwa w ta ban m lapawòl, ban m di w yon bagay. Ou wè mwen menm? Non sèlman m pa renmen moun obsève m, afè w ap di m ou se malfektè, ou se sesi, ou se sela, ou dis ou dat. Epi m pa wè non w make sou po l. E poukisa tou w oblije ap di si m pa pote m ap trennen? Ban m di w yon bagay baz. Ou se jèn, pa eseye choke yon moun jis paske l ap pale ansanm avèk yon lòt moun. Epi m ap tann ou. Etan done ke m te nan wout mwen m ta prale. Bòn jounen. Ebyen oke. Kòm ou di ou pa pran nan presyon, sèlman Veye kò w, m ap jije avè w. Ma, fè mwen mal, silvouplè. Ou menm ou pa? Ou konnen li t ap mye si w ta kite w gide pa jantiyès ou. An pasan, sa vrèman etone m, m wè w pa vin lekòl epi w ap pase devan lekòl la konsa. Kote w pral la? Bon, sa se bagay ki pèsonèl a mwen menm. Hey, m si e sèten ou se yon moun janti, men ou jis ap swiv yon espri inyoran. Ou kapab inyore yon moun kankou m. Men kisa w vle alafen? Sa mwen vle a, se youn nan rezon ki fè m ap goumen la. Gade kijan m ap pran desepsyon nan men w pou yon bagay mwen vle. Kisa w vle di pa la? Kesyon m nan reponn tèt li. Sikolojikman w ap konprann. Dayè m anfas yon bagay ke m vle. Franchman, m pa konprann anyen nan sa w ap di yo la. Men poukisa w ap fè sanblan? Bye. Emma. Ou konnen nan tout bagay ki koz m ap soufri, nimewo w se youn. Èske kè w p ap pèmèt ou pou w ta fè m sèvis sa? Jis pou m kapab soti nan doulè atwòs sa ke m ye a. Doulè atwòs ou yo, e mwen k mete w ladan yo? Poukisa w ap fè rezistans ak yon bagay ke w pa menm gen fòs? M ap mete l, men pa panse se pou pawòl ou yo, se jis ke m gen volonte. Kounye a w kwè ke w se yon moun ki janti? Pwomèt mwen ke w ap aksepte ak mesaj mwen ak apèl mwen yo. Kèt mesye, manzè si ban m nimewo l, m ap resi konvenk manzè men. Poze m la aprè m a rantre. Ey yo yo, vin bò isi, vin la vin non. Bon, w te la papa. Monchè, m te byen bezwen w la menn. Pale avè m, pale avè m. Yo, ou wè patnè ki rele Steve la menn? Depi lè misye vin lekòl la, Mwen misye kole nan mouda Micha. E Micha li menm, m wè l kole nan mouda misye. Wè Steve, m gen bon tas kafe avè l. Wè tas kafe m ap bwè avè l la? E li p ap dous non men. Yo, m tande tout sa w di m nan la, men, èske gon bagay ki pwouve w ke misye a tifi a gon relasyon entim? Kòmsi ou menm, jwe nan woulo li ye pa wè tout sa k ap fèt la? Di m non. Ok baz, w ap fè bri, mwen m pa nan fè bri avè w. Sa k pou di w, misye pa t gon dyalòg a tifi an depi avan l vin nan lekòl la. Ok, w avè m oubyen w pa avè m? Si m avè w oubyen m pa avè w. Dan lè bon menn. Anben, menm nan move tan, ou dwe avè m. Si w pa avè m, sèke w a misye. Baz, m avè w toutan w nan yon bon chemen. Men nan liy ou prale a, m ap ka mache ladan l. Monchè, ou avè m oubyen ou pa avè m? Wi ou non? Ebyen baz, m pale avè w toutan w nan yon bon chemen. Lè w pa nan yon bon chemen, m pa ka avè w. Epi baz, sa w pale a la pa tèlman gen valè men an nou fè de a pou nou si n pa wè lòt nèg yo tande. Se bon, sa pa bon. Yo men, anfas w ap pale m de nèg yo menm. Wendell menm, li gen la Chili a menm. M pa wè misye menm non men. M pa kwè misye al Chili a non. Si misye ta pral Chili a, li t ap di nou paske li gen nimewo nou. Yo, non paw e Steve pa vre? Ya. Ok men, monchè, m byen kontan papa. M rele w, ou pa meprize m men ou vin kote m men. Ou konn pou ki rezon m rele w la menn. E sa m pral di w lan menn, m pa vle w pran l otreman non menn. M pa vle ou pran l nan lòt sans lan non. E m panse ou kapab konprann mwen tou menn. M pa vrèman kòmsi pral panse otreman, sa pral depan de ou menm kòman ou konsevwa sa ke ou di a. Men pou mwen, m pa konnen. Ya, e jan m di w lan menn. Sa vle di sèl ou la m wè menn ki te ka kòmsi kolòn mwen, patnè m, bon zanmi m menn. Paske ou menm menn m wè ki diferan la menn. Ou diferan pami tout nèg yo menn. Ya, m pa konnen menn. Ya, m diferan nan ki sans menn? Kòmsi fason w konpòte w menn, m wè lòt nèg yo, m wè nèg yo plis dè fanm yo vin la menn, paske m wè ou menm ou sou travay menn, ou nan sans mwen, ou menm jan avè m menn. Bon, si se pou sa, m pa gen pwoblèm non baz. Nou ka zanmi men, sof ke mwen m se yon nèg ki gen prensip men, m pa kòmsi yon nèg ki, m pa kouri di ke ou pa gen dwa pou chèche yon fi, si toutfwa ou renmen l. Ke ou aksepte avèk moun ke ou renmen an, ou konprann sa m ap di w? Ou pa bezwen al tcheke sa, tcheke sa, tcheke sa. Epi fòk ou kapab fokis sou lekòl la tou menn, paske mwen menm se pa yon bagay pou mwen. Epi m te gen sa pou m te di w tou menn. M byen di w menn, nan lekòl la mwen gen anpil prensip kòmsi ki pa respekte menn. M ap gade direktè lan menn, e elèv yo tou menn yo pa vrèman fokis sou lekòl, yo plis kòmsi y ap fawouche pwofesè menn, yo fè bagay kòmsi ki hors de kote yo ye a. Ou konprann sa m ap di w? Mwen menm rèv mwen baz. Paske si y ap pale mal de lekòl la, m kapab di w m fè pati de li. Paske e lekòl la pa fòseman se enstitisyon an, paske nou menm tou nou se lekòl la tou. Kòmsi mwen m ta renmen menm pou tout elèv yo chanje, swa konpòtman yo oubyen fason yo ye, swa nan lakou lekòl la oubyen nan lari menm. Se rèv mwen m ta renmen olye pou n ap fè pwogram toulejou, li t ap mye menn pou nou ta pran timoun yo. Bon, m ta eseye kòmsi lage sijè a kòmsi devan dirèk lan pou m konnen èske n ap ka pale de li. Kòmsi pou nou ta pran timoun yo, swa sa k gen pikwa, sa k gen rato menn. Kòmsi olye nou fè yon pwogram menn, m panse direktè lan te kapab pran nou, ale nan lari an menn, fè nou fè pwòpte, retire fatra nan lari an menn. Epi kòb sa n ap fè pwogram yo menn, nou te ka ale yon kote pou nou ede moun ki pa kapab yo tou. Tankou moun k ap mande ka kri nan men yo a menn, nou te ka ba yo 50 goud. Bagay sa olye n ap peye Didier. Anfèt, m pa di kòmsi Didier yo pa dwe viv non yo menm paske se pwofesyon yo, kòman sa m di w nan men nou dwe egzanplè sitou nan lekòl la menm. Paske lè y ap pale lekòl la mal, nou menm tou nou fè pati de moun y ap pale mal lan. E nou y ap pale mal tou. Egzakteman, m gen dwa bon, ou gen dwa bon. Men akoz y ap pale lekòl la mal, se kòmsi m ta di w se. Nou tout vin pa bon kounye a. Egzakteman, nou vin nan menm sak la menm. Ya men, pa gen pwoblèm pou nou zanmi. Depi ba yo respekte. Tout sa w di w la menm kòmsi e jan m di w la. Tout sa w di yo kòmsi e yo m t ap di tou mwen. Paske yo nan lide m tou menm. M pa konn si w konprann non. Yo nan lide m, m ta di yo tou menm. Ban m di w menm, apre lekòl la menm tankou lè w lakay ou menm, lè w andeyò de lekòl la, kisa w regle menm, sa w fè? Apre lekòl la menm, m gen yon ide nan taekwondo epi m gen plizyè lòt aktivite m ap fè yo. Men nan kòmsi domèn taekwondo a menm, m gen yon zanmi m ki te rele Bolivar menm, ke nou te leve ansanm. Kòmsi rèv nou se te pou n te yon egzanp, swa nan kominote kote nou ye a, men se pou tout peyi an, ou konprann sa m ap di w? Epi Taekwondo di wi menn. Ya! M gen yon ide ladan l wi. Ebyen m sove menn. Bon, epi misye te vin pati wi. Ya. Se, bon m p ap di rèv nou tonbe a lo, sof ke nou bay men. Ou poko janm al fè yon ti esè? Bon, m pa, kòmsi taekwondo a pa fòseman lè w aprann li, se pou al goumen avèk moun. M kapab di w li se yon lejitim, ou konprann? Yon lejitim, ou kapab defann tèt ou, sa pral depann de ki kote ou tonbe, ou konprann sa m di w lan? Epi men, misye te vin arive pati men. Men nou still konekte, ou konprann? Men malgre nou konekte a long distans, men amitye an still toujou rete. Fò w fè pratik pou mwen. Non, pa gen pwoblèm, m ap, m ap, m ap. Mwen renmen jan de nèg sa yo, papa. Yo, tèlman santi m sove la, men. Pandan w di m ou fè taekwondo a. Yo, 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 men misye menm. Wè men, se sa m vle m pa fè jodi a la.